E pa m ap pale avè nou epi se pou papa nou n ap pran. E pa pou papa nou n ap pran non manman, men s on sitiyasyon l ye, e pa anyen. Fòk nou sipòte papa nou tou, se jis travay li k pèdi, e pa anyen ankò. Enben antouka, n a wè. Ann al nan sa ye. Kote nou prale la? An manman e la n ap sòti. Bon n ap pase sou mwen konsa. E la nou prale. Nou panse se demwazèl nou ye n ap sòti konsa nou pa di m sa. An e la nou prale wi manman nou pral achte yon bouyon. Enben ou mèt ale sa Youri ou pi gran, ou konnen. Oh, ban m mete linèt mwen yo paske. Ey, sa yo, manman m panse timoun piti nou ye wi. Si se papa m, li t ap di nou nou pale anpil. Ey, sa yo, ann al fè ti chita la non. Nou gen bagay pou n pale. Mezanmi, m sot, bonbon an m sot achte a avèk ji a, ann manje l non. Paske m kòmanse grangou, m wè manman m poko fè manje. Li p ap fè manje. Genlè p ap fè manje. Epi tou, papa m pa la, l al travay, li poko vini. N ap kale plezi n nan kay la. Men non sa yo, ou konnen nou djòl lontan. Kote nou pral la? Chita, chita la pou mwen. Depi tan nou soti, kounye a nou vini? Sou ti plas la nou te ye, nou t ap pale, nou t ap enjoy nou tou. Non, nou te achte, se pa enjoy nou te voye nou, nou te voye nou achte. Nou te fon ti chita, nou t ap. Si yon bagay te pase nou deyò a, nou rete deyò a nou di ne chita sou plas. Se pa achte nou t ap achte? Depi tan nou deyò a, kounye a nou vini. E sou plas la nou te ye manman nou t ap fè ti enjoy nou. No, no, tienen una hora afuera. Epi achte nou te achte sou plas la. Wi, nou fin achte, aprè nou tou fon ti chita, nou manje, nou bwè ansanm epi nou fè nou enjoy nou. No, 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 nou te achte, se pa enjoy te voye nou enjoy. E si papa nou vini la, yon bagay pase nou nan lari a? Bon, dja manman, nou p ap fè sa ankò, ok? Pa la manman, ou genlè pa fè anyen kite pou papa m menm. De demwazèl nou ye wi, nou pa ka fè tou. Tèt chaje. Enben mwen m ale, se yon bagay kite la pou li wi. M ale. E pa dat non nou soti deyò a epi manman m poko fè anyen menm non. Li genlè t ap regle yon lòt bagay. Tèt chaje. Enben fò nou fè yon bagay kite pou papa m wi, paske l ap sot travay, l ap fatige. Sa w wè nou ta fè la menm? Ba, ann al gad nan kizin nan pou n wè sa nou ta fè. Enben ok, ann ale. Kòman nou ye medam mwen yo? Ay! Papa sa w gen la? Pale avè nou. M pa kwè nou prè jis pou m esplike nou e sa k pase a la. Bagay yo anpil. Ay. Nou byen pale avè nou kanmenm oubyen rele manman nou. Èske n prè pou m di nou sa ki rive m jodi a? Wi papa, ou mèt pale avè nou. Nou konnen yo revoke m nan travay la? Oh, papa. Jan ke n tande a. Mama! Si! Bagay sa tèlman boulvèse m, anfen. Oh, papa, ou pa salye papa m. Pou sa nou rele m la? Papa m pèdi djòb li wi, manman. Li pèdi djòb li, ou gentan chache lòt? Ou pa pote CV? Oh, manman, ou pa oblije pale avè l konsa. Non, si w gentan. Men, ou vin la, ou pa menm salye m, ou pa menm mande m kòman jounen an ye. Kòman, se travay mwen chak jou ki te enterese w, kòman sa? Non, timoun yo gentan fè manje la pou ou gentan manje epi ou chache lòt travay. Li poko menm manje. Non, pi gentan, oh, chak fwa m soti deyò avè nou, nou wè sa pou n achte. Kounye a pi pa ko jwenn lòt travay, e chache travay fè vit. Men kòman? E travay la ki enterese w osinon se sante m ki enterese w menm? Ou pa wè timoun yo jan y abiye? Wi, m wè jan y abiye, men se travay mwen. Wi, travay ou, men ou poko e chache yon lòt travay. M konnen ke fòk mwen travay pou mwen bay pitit mwen sa ke yo gen bezwen. Byen ke se pa avèk 100%, men yo menm, yo kòmanse grandi, ke yo gen kapasite pou yo konprann ki sa ki rele lavi a. Se pou sa mwen menm m ap redi chak jou pou mwen fè edikasyon yo, pou yo konprann sa ki lavi a. Men ou menm antanke manman yo, jisteman ke avan ke nou te genyen yo, ou te avè m, pa vre? Nou te ansanm. E se pa t kòb m te moutre w, se pa t bagay ke m te moutre w di m genyen ki fè ke ou te avè m. Depi w pran m, ou konnen m ap travay jiskaske nou genyen e de bèl pitit fi sa yo. Wi fòk yo abiye, wi fòk yo manje, wi fòk kay la peye, wi ou menm fòk ou abiye. Mwen menm tou fòk mwen abiye. E pa mwen menm ki ta vle pèdi djòb mwen. Paske ou konnen vi a se konsa l ye. Gen byen, gen mal. Si m vini la, timoun yo pale avèk mwen, mwen esplike yo, paske pou fason ke yo wè m, se pa konsa ke yo konnen m konn antre nan kay la. Oke, yo pale avèk mwen, mwen fè yo santi sa ke mwen santi a, osinon sa ki ap pase m nan. Men ou menm ki pa t la, menm vini ou vini, ou ta dwe salye mwen, mande m kòman jounen an te ye, kòman sa te ye pou mwen. Ou kite se timoun yo ki ap di w sa. Depi tan mwen w ap pale la, lontan ou ta gentan fin maje epi e chache yon lòt travay wi. Sa vle di se travay la ki enterese w? Wi, travay la depi m soti nan lari avè timoun sa yo, yo wè bagay pou y achte. Wi, yo wè bagay pou yo achte, men yo menm yo konprann. Pandan m pale avèk yo a la, sa gentan vrèman fè yo mal ke papa yo pa gen travay, ou konprann? Sa vle di ke, ou wè jan yo ye? Ou wè jan yo tris? Men, poukisa se imaj sa ke ou vin ap vann yo la? Bon, timoun yo pou ou yo toujou pran wi, yo pa janm pou mwen non. Men paske yo wè m gen rezon, si yo wè m t ap aji mal avèk ou, yo pa t ap janm pou mwen, yo pa t ap janm asepte pou mwen konpòte m mal avèk ou. Ou konprann? Men se ou menm ki toujou ap konpòte w mal avè m. Se poutèt sa ke yo toujou pou mwen. Hein? M pa ko menm vini menm, ou pa salye m, ou pa wè m depi maten, mwen vini m tou fatige. Ou konprann? Ou ta vin salye m, bagay sa yo, pase men nan tèt mwen, mande kòman m ye. Ou konprann ke ou wè m tris. Epi plis ankò, timoun yo ba ou yon nouvèl, olye pou sa ta fè w mal, epi se cho ke ou vin ap ban mwen, jis pou m al chèche travay, Cho? Se pa cho m ba w non. M di w konsa pou w maje epi pou w chache lòt travay. M pa ba w cho la. Ou pale twòp. Wi, jodi a menm. Men èske se mwen menm ki fè espre m pèdi djòb mwen? Non, sa ou fè nan travay la yo jete w la. E wè yon lòt fi ou te gate? Men poukisa ke ou pa t chwazi pale konsa avè m oparavan? Non, non, lòt travay. Medam, nou wè jan manman nou ap aji? Pa antre timoun yo nan bagay sa. Timoun yo se timoun yo ye. Men se prezans yo la, paske se grandi y ap grandi. Bon, ou menm ki fè sa, ou menm ki fè pale konsa. Men kisa m fè? Hein? Paske m vini sot travay, m pèdi djòb mwen. Olye pou ta antre nan pitye mwen, epi se konsa ou vin ap aji avè m. Ki pitye sa? Alò, eskize m medam yo, paske nou konnen m pa konn fè sa, lè n fè manje, se yon plezi l ye pou mwen pou m toujou manje. E m pa santi m gen kè, m pa santi m kapab. Manje sa p ap ka desann. Li p ap ka desann non, ou pa t bay lajan pou yo te fè non. Men manman, ou pa oblije pale avèk papa m konnen nou la nou toujou pran pou li. E pa pran pou li, manman. Nou toujou pran pou li non. Alon lavi, hein. Lavi. Pou yon moun avèk ou, Se paske w posede. Se pa posede, fò w gen lajan pou w elve timoun ou. Pasyans. Wi, tande. Nou tande yon bèl pawòl li di, nan lavi fòk ou gen pasyans. M t ap travay, m pèdi travay mwen, ok, fòk ou asepte ke mwen pèdi l. M pa ka asepte l. Kòman ou pa ka asepte l la? Non, m pa ka asepte l non. Si w pa ka asepte l, menm ou menm tou ou ka al travay tou. Ou voye m travay kounye a? Oh wi, paske si ou pa ka konprann mwen, menm ou menm tou ou ka al travay. Ou pa panse si nou de ap travay ansanm, ap gen plis ekonomi? Egzakteman, pitit fi m. Egzakteman. Talè, talè. Talè a la nou di ne soti, ne achte. Epi sou plas la ne chita, n ap jwe. Kounye a si m pa la, m ap voye je sou nou. Kounye a nou vle pou m kite kay la. Nou piti manman, nou youn ka veye je sou Nou pa ka, nou pa ka. Talè a nou soti la, nou dire, nou fè tout tan nou deyò a. Epi si m pa t la, si papa nou te vini la, vale, pa t jwenn nou. Non, non, non. M pa vle travay. Soti deyò a e chache travay. E si m pa soti pou m al chache travay? Soti deyò al chache travay konsa. Enben nou renmen travay pou li? Si m pa al chache travay, sa k ap genyen? Non, n ap kite. Manman, ou pa panse menm non, ou pa panse depi nou fèt papa nou li achte bagay pou nou, li voye nou. Timoun nou ye, timoun nou ye, nou pa konn bagay sa yo, timoun nou ye. Gade kote l mete nou kounya. Mezanmi, gade, pou dat nou fèt, depi nou leve, nou prèske pa jwenn mwen chita lakay la avèk nou. Nou prèske pa jwenn lanmou papa nou. Chak lè m vini, m toujou fatige, men kanbyenmenm m toujou fè efò pou m fè ti sòti avèk nou, pale avèk nou antanke pitit mwen. Sa vle di ke depi nou fèt, m konnen fòk mwen ba nou sa ke nou gen bezwen. Jisteman ke, jounen jodi a, mwen pèdi djòb mwen, se pa mwen ki ta vle sa, se pa yonn nan nou menm ki ta vle sa, paske nou konnen lavi a se konsa l ye. Genyen byen ladan l, genyen mal. Sa vle di si sa rive fèt konsa, tout glwa pou Bondye, ke n pa ka fè anyen, n ap tann pou Bondye ba nou yon lòt travay. Nou tande kisa l gentan di? Lefèt ke m p ap travay, pou lemoman kounye a, l ap kite avè m. Pa gen pwoblèm. Papa, bay manman m yon ti tan paske li te vrèman fache pou tout tan nou te fè deyò a. Petèt l ame kalme l apre sa l a pale avè w. Tande byen, ou tande sa ki gentan soti nan bouch li la, l ap kite. Men yon sèl bagay, m p ap di w rete, m p ap di w pa rete. Sèlman w ap fè sa ki nan lide w. Ou pa ka di m rete, pa rete, m p ap kite kay la, m ki pou soti nan kay la. Tande, e lè fini tou, ou pa ka ban m obligasyon. M ap jwenn travay lè ke m gen pou m jwenn travay la. E ou menm ou pa gen dwa pou w ap fè tèt mwen cho. E ou pa gen dwa voye m travay non, ou pa gen dwa voye m travay. Tande, kèlkeswa jan ke ou ta vle sòti, osinon ou ta ale, osinon ou ta gen yon lòt moun, m ap rete avèk pitit mwen. Timoun yo ap rete avè m, yo p ap rete avè w. Avè m y ap rete. Se yo menm ki gen konpreyansyon k ap konprann mwen. Non, avè m y ap rete, yo p ap rete avè w. Pa gen pwoblèm. Ah, pa gen pwoblèm nan. Pa gen pwoblèm. E Sayou, al met yon ti dlo pou mwen silvouplè cheri, pou m ka fè yon ti benyen pou m al kouche. Dakò. Mwen menm tou, papa, m tou leve tou wi. Pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. M pa t janm imajine sa pou ou. Sa w pa janm imajine? An, sa vle di, pandansetan ke w avè m nan la a, ou te gentan ap trase plan w pou w kite m, pa vre? Depi lontan. Depi lontan. Men sa k kenbe w menm, sa k fè w la toujou? Sa, non, ou menm, m di w pou w sòti, pou w kite kay la pou mwen. Pou m sòti? Wi, kite kay la. Pou m kite kay la pou ou? Kote m ap kite pitit fi m yo? Non, timoun yo ap ret avè m. Ou menm w ap lage m, ou kapab jwenn yon lòt gason. Non, m ap lage ou menm, m p ap lage timoun yo. M p ap lage yo, ou menm ki pou ale kite kay la. Sa w pral ba yo manje? E m p ap janm dakò, m p ap janm dakò pou pitit mwen ap rele lòt nèg papa. Se demwazèl ke m genyen. E wè, si w genyen pou sòti, m tande gason pa konn sòti kite kay bay fanm. W ap sòti. Fanm pa konn kite kay bay gason, se fanm ki toujou gen kay. Enben, sèt fwa si se ou menm k ap sòti, paske ou p ap janm ka antre yon nèg anndan vye bout kay la la sou pitit fi m yo. Paske vi yo enpòtan pou mwen. M pase anpil mizè jis pou yo rive la. E m p ap janm asepte ou antre yon nèg sou yo la. Ou wè, m pale w, paske ou gentan di konsa, ou gentan di konsa ke ou p ap rete avè m, lefètke m p ap travay, ebyen, ale, pye w lib, al chèche kote ki ap bon pou ou a. W ap kite kay la, w ap kite kay la pou mwen? M pale avè w, m pale avè w. Non, w ap kite kay la pou mwen, ou pa pran manda non, Leo. Oh, lage m, lage m. Ban m rele Isabella pou m bay koze sa yo. Isabelle? Ah wi, ou mèt vini wi, m gen koze pou ou. Ya. Sayouri, Sayou! Vin pale nou. Men nou wi manman. Chita. Epa m ap pale avè nou epi se pou papa nou n ap pran. E pa pou papa nou n ap pran non manman, men s on sitiyasyon li ye pa anyen, fòk nou sipòte papa nou tou, se jis travay li pèdi e pa anyen ankò. Wi manman, men fòk ou konprann se travay li li pèdi. Isabelle, pase. Al nan chanm nou menm nou vin kote m. Ale. Bonswa sè m, kijan w ye? M byen wi. Oh. Di m gen koze, ou pa konnen mesye a vin di yo jete nan travay la? Oh pitit, kòman sa? Ah, m di kite kay la pou mwen. Oh, enben ou menm sa w ap fè? Non, m di kite kay la, li di l ap mete m deyò. L ap mete w deyò. Li menm ki pou soti, pa okipe l non. Wè, pitit, nan tan sa pa gen fanm ki rete avèk gason ki pa gen lajan non. Pou sa m di kite kay la, m di kite. Li di m p ap kite gason an pran anndan tout timoun li yo. Oh non, fò chache yon gason ki gen lajan e lè w vle chanje men pou ou, lè w vle fè zong ou. Men ou pa menm zong li pa ban m lajan pou m fè non. M di kite kay la, se travay la gen an. Menm manje pa ka ban nou manje non. Non, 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 ou pa ka dakò sa. Non, fò mete mesye sa deyò, chache youn ki k ap ba w lajan. Pou achte bèl rad, si w vle mete w bèl. Pou sa m di kite kay la, li di l ap remete m deyò. Non, li menm ki pou ale. Wi, m p ap kite l non. Pa okipe l non. Pou m okipe l? Pa okipe l, pa okipe l. Oh, fò w achte bèl bagay, bagay shopping, bagay sa yo. Ah, ah. Kite nèg sa. Valè nèg ki gen deyò a ki gen anpil lajan an. Oh, manman, ki jan de zanmi sa w ap frekante sa menm? Ah, ah. N a wè. Mezanmi. Men manman, sa m tande la manman? E papa m, sa w ap fè avè l? Nou pa konn anyen ki pase la. Granmoun m ye, humm. Anyen pa pase la. Men manman, zanmi sa w fè a, l pa bon pou ou sa, e nan move wout l ap mete w la. Oh oh, zanmi m ye wi, nou pa konn anyen, timoun nou ye. Pa jwe nan koze granmoun. Imajine w a ki laj nou ye la kounye a, ou p ap travay, sèlman papa m k ap travay. Pou m ki di m p ap travay la. Lè l ap pote lajan nan kay la, l ap peye kay, l ap peye tout bagay, l ap peye lekòl, l ap Depi kite kay la m ap travay, depi kite kay la m ap travay. Ebyen manman, li pa oblije kite kay la, ou menm tou ka chache travay. M ap wè travay, lè kite kay la m ap wè travay. Manman, ou pa konn yon bagay ki konn di, En la vida hay que tener paciencia, nan vi an fòk ou toujou gen pasyans. Non. Jodi a li p ap travay, demen si Dye vle li ka ap travay. Ou pa panse ou ka fè yon move chwa apre sa manman? Non, m pa fè move chwa. Move chwa m fè a se lè m ret avè l la.